gon alèt sou mwen lapolis di m ke premye moun ki pou pwoteje tèt li se mwen menm. Sa l di m wi. Kòmsi yo ap reyaji, yo pa ka pa jwenn moun nan aprè. Men premye moun ki dwe pwoteje tèt li a, se mwen menm. Pandansetan la, gon seri de nèg ki te konn fè m menas. M ap bagay grenn yo la a lè aktyèl. Ou konprann? M ap peze grenn yo la. Mwen menm m pa nan jwèt a nèg yo. Yo pa ka fè m menas aprè pou lib, pou alèz. Ou konprann? Gen de nèg aktyèlman la nan Kanada, depi w di yo John Colem Morvan, tèt yo cho. M ap peze grenn yo la mwen menm nan men, nan jan m kapab. Ay fò nou konn kiyès k ap fè menas la, kiyès, kisa l reprezante. E sa ki enteresan. On ti kesyon zafè Fantom. Gen Ayisyen k panse ke, o wi, Fantom sot jwe Ayiti, arete l san paspò. E vre? E vre? Enben, John Colem Morvan menm se on timoun li ye. Se on timoun li ye. Nou pa wè kote Fantom ap fè menas de mò. Nou pa wè kote Fantom ap fè lòt moun menas de mò pandan li an Repiblik Dominikèn. An w itilize yon teritwa etranje, w ap fè menas avèk sitwayen lòt peyi. Hein? W ap fè menas avèk sitwayen kanadyen pou pandan w itilize teritwa etranje. Nou bliye avantyè m t ap fè yon live. Nou bliye avantyè lè m te sou radyo Tele Zenith la, lè m t ap fè Ayiti Kòt Ini lakay mwen dimanch swa. Nou bliye sa m te di nou. E bliye nou bliye. E pa dimanch swa non, mèkredi swa. Nou bliye. Nou bliye sa m te di nou. M di nou, John Colem Morvan ki John Colem Morvan. M pa menm responsab dcpj non. Mwen m gen kontak dirèk avèk responsab ransèyman dominiken. Avantyè m di nou sa nan Ayiti Kòt Ini. Hein? M di nou gen de gwo dosye n ap travay ansanm. Jou dimanch lè ti kokorat ka Fantom yo ap fè m menas de mò, yo t ap fè yo pa jwenn, y ap joure manman m, yo bezwen touye a. M di nou m ap vin nan dèyè. Bon, gade pou nou wè si yon lè m p ap pibliye yon atik dominiken sou ti bonnonm sa k rele Fantom nan. Klè, m di nou sa. Pa nèg ap fè bri, fè makak, pa okipe yo. Ti biznis ou wè Fantom genyen bò kot dam ki rele Joana Pikliz la nan Las Americas. Biznis li a kèlke mèt sèlman, anviwon 3 mèt de Joana Pikliz la. Kot restoran sa ye a. Misye resevwa plizyè vizit deja, li pa konn si li resevwa vizit. Lakay misye, misye resevwa vizit de. E misye gen gwo dosye chèf gang li resevwa lakay li an Repiblik Dominikèn. Misye wè l alèz pou li menm, li panse l alèz vre. Nan ti ri kot misye rele a, se kokayin sèlman k ap fimen, vye bagay bòz. Misye gen gwo dosye sou do l la an Repiblik Dominikèn. Li panse se piyay. Bon Fantom, gade pou wè si, menm si yo libere w, si w ap janm alèz nan Repiblik Dominikèn. Gad, menm si w wè Fantom pa ta di w anyen, gade videyo sa a, Fantom pa ka, yo pa ka pa moutre li l. Sèvis ransèyman dominiken pa ka pa ba l videyo sa a pou l gade, pou l eksplike l. Sa a, pou l ap moutre zam ladan, pou l ap moutre. Nou panse bagay yo fasil. Nou panse piyay. Gade pou nou wè si Gade pou nou wè si Fantom pap di nou videyo sa a yo moutre li l pou l tradui bay. Sa sa vle di? Sa w ye? Kote w jwenn galil sa yo? Sa w kote w kote kiyès moun sa yo ye? Moun sa yo k ap ba w kout galil sa yo w ap kenbe yo? Sa deklarasyon w nan vle di? E chèf sèvis ransèyman dominiken an, misye pa pale kreyòl pèfèkli, men misye tcheke bout kreyòl li, l pa egare, li konprann. E dayè, li pa t ap nan tèt, li pa t ap nan tèt sèvis ransèyman dominiken si li pa t gen kreyòl li sou li. Dayè, ou gon peyi, ou gon peyi ou pataje fwontyè avè l. La première chose c'est que fò w pale, fò w pale lang peyi a. Sa w konprann? Fò w pale lang peyi a. Ou konprann? E sa l ye, e sa l ye wi. Yo panse ke, nèg yo panse ke m wè yon ti nèg ekri, gad jan Morvan jòj, w ap konn jòj. Konn jòj. W ap konn jòj zanmi. A yon nèg m al Sendomeng, nèg la arete l di ke o wi, li t ap fè, li t ap fè. Misye gon nèg k avè l. E non nèg la m ap chèche. Nèg la di si yo te konnen m te Santo Domingo, yo t ap chèche yon Dominiken yo fè tire m. Gon nèg k avèk Fantom. Sa w konprann, an rezon de bagay baz pilat, m ap met gwo dosye deyò. On ti vwayou ou ye. Èske w konprann? Menm swat yo k mouri a, e Fantom k alorijin tout mouri. Èske w konprann? Li menm a ti manman l ki son vye malfèktè, vye manman. M tande pa de maji fanm sa pa fè dèyè m non. Ti manman Fantom, ti manman lougawou, on ti malfèktè bra pye chèch, on ti marinèt. Jan yo rele lwa a ankò? Gon lwa yo rele marinèt pye chèch. Manman Fantom sanble a marinèt pye chèch, on ti lwa k rele marinèt pye chèch. Èske w konprann? On ti manman malfèktè, epi l bezwen touye yon bèl gason konsa. Ou konprann? La Fantom ap fè grimas. Panse m se swat yo. Èske w konprann? Mwen m se nèg. Bon mwen si Bondye ta kite lèzòm atenn mwen konn Bondye se yon ti lach li ye. E tou bagay ki rele Bondye a nou mèt pran l nou pase anba pye. Si Bondye ta kite lèzòm atenn John Colem Morvan. M pa ka gen gwosè pwisans sa a pou m rale l vin sou mwen, m leve ladan, m grandi ladan, e manje l mwen manje, e kòb li m ap manje, e li k peye lekòl mwen, e li k peye ti manje met anndan vant mwen depi m timoun. Kounye a pou kokennchenn Bondye sa ta kite ti lèzòm gen pouvwa sou mwen. Medam, mesye, avantyè, avantyè, machin mwen fè on ti aksidan k pa menm anyen menm. E teknisyen an k fè dezòd li, paske m di teknisyen an ekri pou mwen paske m te on ti jan okipe, m t ap ranpli yon bagay asirans. M di teknisyen an, di piblik mwen an gon ensidan, gon ensidan ki fè ke m p ap ka vin fè cho a. Misye make aksidan li menm. Vin fè ke vye vagabon sal nan baz Pilat, Ti Frè, erezman la a lè aktyèl nou denonse vagabon k rele Ti Frè a epi lajistis remèt plaj la, yo jere plaj la, yo remèt li a mèt li nan Gresye, yo repran plaj la nan men vagabon sal la. Kounye a m ap gen antèn sou li pou m wè ki bò l ye pou m ka fè lapolis arete l. Epi dikou, vagabon an di ke o wi se yon entèpelasyon li menm a chèf gang baz Pilat la t al fè e pou te fè m fè aksidan, yo rate m y ap pran m kanmenm. Vye Ti Frè nèg sal, chèf gang baz Pilat avèk Fantom avèk Egzekyèl wi. Kounye a medam mesye, 2018 mwen fè yon aksidan isit. E pa ti aksidan piti. M fè yon aksidan. M ap fè Uber, nèj ap tonbe alepòk. E 2018. E yon gwo machin, yon gwo kamyon k ap ranmase nèj. E pa yon kamyon non, jan yo rele vye traktè k ap pouse nèj yo. Pa wè m. Li vin antre nan machin mwen, machin mwen kraze. E de jistès, 2 zè di maten, m arive chape poul mwen. Kounye a, si se kounye a bagay sa rive m la, vye vagabon sal nan peyi Dayiti, malgre e pa anyen k serye yo fè, yo ta pral di se yo menm, se yo menm ki fè bagay ki fè ke yo manke touye m oubyen se yo k fè m frape. Ou wè vagabon sal sa yo? Ale di, kèlkeswa sa m ta gen la, gen de fason natirèl. Ti vagabon sal sa yo pral pran, yo pral di se yo menm, se yo menm ki fè X. M ap di pèp la sa. Pa gen anyen ki gen dwa rive m, li te mèt t on aksidan, li te mèt pou nou met nan tèt nou se ti vagabon sal sa yo tande paske e djòlè y ap fè. Aletranje, machin ou ka glise nan nèj, nan glas, machin ou ka frape yon lòt machin, ou gen dwa ap mal wè, yon mal wè yon machin pase l frape machin ou, tout bagay ka rive. Men pa okipe ti sanzave sa yo k ap di w se yo. Bon yo menm y ap mouri Ayiti maten, midi, swa nan aksidan. Èske e mwen k fè bagay dèyè yo? Y ap kidnape yo maten, midi, swa Ayiti. Èske e mwen k fè bagay dèyè yo? Non. Èske w konprann? Se yon fason pou m di nou pa okipe pyès ti vagabon sal k ap pale. E lè n ap man, e lè nou, si nou al nan bagay sal a vagabon Ayiti, e lè sa y ap ka atenn nou. E sèlman sa pou n konprann. Medam, mesye, se pou m di nou ke e sa k pase ti bononm ki rele Fantom nan, li poko konn sa k pase l la. Li pran sa a la, li pran sa a la lejè. Li ba imigrasyon, ap pale de imigrasyon. Epi yo rale w vin nan, ki, yo rale w nan sèvis de ransèyman nan kapital. E pa, yo, on bagay rive w, o, imigrasyon, kisa sa gen rapò a sèvis de ransèyman? Kisa sa gen rapò a sèvis de ransèyman dominiken? W ap konn jòj, zanmi. M sou wè yo libere w, zanmi. Poze w, poze w. Y ap rive sou ou byen rive. Epi e pa ou menm sèlman non. Peyi, on peyi k ap fè peyi. Repiblik Dominikèn chwazi di l ap fè peyi. Epi nou menm menm, yon seri de ti gang nou ye Ayiti. Epi nou vin kache an Repiblik Dominikèn, n ap moute baz. Kòmsi nou, e kòmsi nou vin fè anbasad nou, yon seri de gang Ayiti. Depi yo cho pou yo vin frèt, ki bò yo ye avè w? Sa w ye ou menm? Ki sa w ye? Yon vye sanzave k chaje vye tantouraj sal sou ou, epi fè ke ou fin panse ke se yon atis entènasyonal ou ye. Yon ti, pou John Colem Morvan, ou se yon ti atis kominal oubyen ou se yon ti atis kominotè? Èske w konprann kote w jwe? Ou jwe pou blan kanadyen deja? Ou jwe pou blan ameriken deja? Ou jwe pou ki blan w jwe? Menm bout blan dominiken ou pa jwe. Ki sa w ye? Yon ti atis kominotè ou ye? Sa w konprann? Ou pa, frè w asasinen yon mekanisyen nan lakou Lèzetazini Damerik. FBI debake vin pran n nan ri Nikola anba lakay nou. Èske w konprann? Bon, dosye sa m bliye l wi. M bliye dosye sa nèt wi. Fò m al pran l pou m voye moutre kote frè misye te se yon asasen. Èske w konprann? Sa vle di e ras la k konsa. M pral flite. Peze boul grenn ou pitit gason m. Ou mèt poze. Klè. Èske w konprann? Peze boul grenn ou pou mwen. Mwen menm, travay m ap fè a se yon travay nòb li ye. M pa soti pou m detwi nèg. Mwen menm de pa gen nèg m ap rive nan lajistis avè l pou nèg la bon sou mwen. Sa se klè. Se klè. Si w wè m rive nan lajistis avèk yon nèg, nèg la bon sou mwen, konn se yon erè teknik. Se yon erè teknik. Pa gen yon grenn nèg nan peyi a la. Depi m rive nan lajistis avè l k ap byen pase. Sa w konprann? Ap byen pase. Ou konprann? Yon ti vagabon w ye, ou chita nan yon raje an Repiblik Dominikèn, w ap fè moun menas online, ou k sèvi yon teritwa etranje pou w ap menase yon sitwayen kanadyen ak yon sitwayen ayisyen. Ti vagabon w ye. Poze w yon kote. Sa w konprann? N ap manyen w. Bon, m ap tann yon lè menm lè misye ap antre isit. M ap chèche konnen jou yon nèg isit ta envite misye nan yon pwogram, lè misye ap vini menm pou m pote plent rèd pou misye apil videyo sa yo, epi m moutre misye kòman isit fonksyone. Yon chèf gang ou ye, ou lye avèk yon baz k ap fè kidnaping nan yon peyi, k ap touye moun, epi ou itilize kesyon atis ou kòm kwa ke pou fè moun menas jan w vle fè makak. E m pral tradui videyo yo ak lapolis. M pral tradui yo men fò nèg isit, m ap tann yon nèg isit envite w avan. Paske m pa pral fè bagay san ke w p ap vin isi. Menm jan dilè dwòg ki te fè m menas yo, yo di m fòk misye ta vin èpòt la la pou yo manyen m. Misye men yo p ap ka al arete l Ayiti. Èske w konprann? Sitwayen peyi, m ap peye taks nan peyi. Èske w konprann? M gen menm enpòtans a Trudeau nan peyi. Trudeau sèlman chèf. Daprè mwen, m pa chèf, men m gen menm enpòtans. Li ka vote, m ka vote. Li ka chwazi lidè, m ka chwazi lidè. Epi pou konnen w ka vin fè X, pou konnen w ka vin fè Y, avan ke w sitwayen yon peyi, m ap peze w pa bò isit. Ou aprann respekte moun. Wè, menm wout inivèsite a la, m pèdi wi la. Ale, m al vire jis anba wi. Èske w konprann? M pral manyen manman nou, bann ti vagabon. M ap respekte moun isi. Bon, m salye tout 3000 moun ki. Nou panse se nan blag mwen ye? M di nou nèg sa yo, se foli, se foli nèg sa yo genyen, tankou ap vin di yo se revolisyonè. Tout nèg ki t ap bat aplodi ak Babekyou ap fè makak, oh yo pral jete Ariel, jistis pou Jovenel. Nou pa konn wè se grimas. Moun ki gang konn nan fè revolisyon. Moun w ap mache avè l, w ap mache ak John Colem Morvan, w ap mache a bout tete. Sa nèg sa yo w ap mache? K ap demaske vwayou, k ap demaske vagabon. Wè nou lanse operasyon dekouvri malandren. Èske w konprann? Sa nèg sa yo w ap mache, nèg ki gen testikil nan fès yo, ki pa pè, ki pa pè nan oken sans dezabiye vwayou. Ap pale de Babekyou, yon seri de ti vòlè k ap vòlè bagay moun, k ap kidnape moun, pa pèsòn entèpoze, pa gwoup gang entèpoze. Epi kounya n ap vin pale de revolisyon. Nou pa wè kòman peyi ki jwenn revolisyon yo, nou pa al gade lidè karismatik yo pou n al gade pakou yo, orijin yo. Nou te wè yo fèt Dèlma 2, nou te wè yo fèt nan bay sekirite a ti vòlè, nou te wè yo fèt nan touye moun nan lapolis, nou te wè yo fèt nan al pran kòb anba tab nan men yon seri de ti vòlè. Se sa nou te konn wè yo fè. A ki jèvrin? A ki kapasite Babekyou ka fè revolisyon? Lè y ap di nou sa, nou panse gen pwoblèm, e pwoblèm yo gen a moun nan, nan ap pale anpil fè bri. Nèg la ap gade si l ka rete pou l jere ti sekirite l, e an atandan yo ba l ti garanti pou l jere ti sekirite l, li p ap mouri. Epi nou menm menm n ap mache, Babekyou gen rezon. Èske w konprann? Ki toujou kontinye fè bri. Kontinye fè bri. Mwen m se yon nèg la, jan nou wè m ye la, m gen 39 an la. Ale di kèlke pa m fin granmoun. Èske w konprann? M fin granmoun, m pa gen anyen pou m pwouve ankò mwen menm. Jan nou wè m ye la. M pa gen anyen pou m pwouve ankò. E m pa gen anyen tou on nèg panse w ka fè m sou ti bout tè sa la. Atè a la, erè nèg la ap fè. Tankou avantyè, Michel Martelly fè on reyinyon avèk on seri de asasen nan Kanada, an Repiblik Dominikèn. Nèg sa yo e sou bato yo te ye, yo t ap pran plezi yo. Èske w konprann? Yo tou fè reyinyon an. Men si m di w reyinyon nèg yo gen rapò a John Colem Morvan, m pa konnen. Nèg yo gen mafya avè yo, yo gen tout afè yo. Mwen menm okouran. Men si m di w reyinyon Michel Martelly avèk kèk mafya nan Kanada la, yo rankontre Sendomeng, yo te menm sou bato ansanm. Èske se li gen rapò a John Colem Morvan? M pa kab bay manti. M pa kab bay manti, men m kontinye ap swiv, m kontinye mete chinwa yo kouche plat atè, epi pou m konnen èske non m te site kèlke pa oubyen si gen mwen menm, paske e pa mwen menm sèlman Michel Martelly an afè. Pi gwo ènmi Michel Martelly, li rele Lamothe. Èske w konprann? E aktyèlman la, misye kòmanse gen yon gwoup gang l ap moute fas a Lamothe e Florida. Ay Lamothe se yon gang li ye tou. Jan nou wè Lamothe poze a, se yon chèf gang li ye tou. Li gen gwoup gang li l moute, li moute nan Florida. Men Michel Martelly ap konstwi yon gwoup gang anfas misye la nan menm Florida. Sa vle di kenpòt lè ou ka wè nan Florid, nèg ap touye nèg pou Michel Martelly k ap touye klan Lamothe e klan Lamothe ap touye klan Michel Martelly. Pase yo, Michel Martelly di ke yon sèl nèg ki ka genyen l nan eleksyon se Lamothe. Epi 2 nèg sa yo, 2 vòlè, 2 gang, 2 koriptè, 2 kowonpi, e 2 chèf bandi legal. E vle di kèlke pa, nan jou k ap vini yo la, nou pa konn sa k ka vin tonbe. Èske w konprann? Moun mwen yo, mèsi anpil, anpil lanmou pou nou. John Colem Morvan apresye nou e nou apresye John Colem Morvan tou. E anpil respè pou nou. Kontinye sipòte BBJ Entènasyonal. Men kontinye sipòte BBJ Entènasyonal via Zelle nan 954 636 90 46. E pa neglije fè l. Sitou moun mwen yo k ap viv Lèzetazini Damerik. Èske w konprann? Fè yon jès. Ou fè enpo a deja. Fè yon jès a BBJ. Sa p ap deranje w. Èske w konprann? 954 636 90 46. N ap toujou la pou ou e n ap toujou nan bò pa w la. E pa gen anyen k ka fè nou pa nan bò pa w la. Pou de prekosyon, e n ap aranje nou pou nou, n ap aranje nou a lè aktyèl pou ke nou fè ti studio nou lakay nou. Nou tande sa lapolis di nou, nou pa tèt cho, nou pa tèt di, nou pa Jovenel Moïse, e nou p ap viktim pou ti vagabon. Men pou le moman, n ap aranje nou, n ap depanse pou nou wè si n a fè ti bout studio nou lakay nou. E nan moman k ap vini yo tou, m pral chèche jèn nan Monreyal la, aranje nou, twouve kòb pou nou peye lokal BBJ a. M fè yo kado BBJ pou tankou, pou m fè yo kado lokal la, enjoy yo, paske mwen menm, m p ap ka gen mwayen pou m ap peye kay mwen, epi pou m ap peye BBJ an menm tan. Èske w konprann? M p ap ka gen mwayen sa. M pral remèt li avèk lajenès. An jen, depi m wè nèg la gen konviksyon, se moun k ap vin pale bon pawòl, inivèsitè yo, n ap met ansanm, nou jere nou, nou peye afè nou. Èske w konprann? Anpil love, anpil respè, tout pèp. Paske nou konnen nou te ban m radyo. Si m ap bay vag nan radyo, e si m gen studio, m p ap ka nan peye de lokal, m pa ka di pou m ap pran aparèy yo pou m ap vann, non. Se remèt pou m remèt a lòt moun ki bezwen fè radyo. Depi m remèt yo, mwen bay apre sa, m retire chaj responsabilite sou do m. Anpil lanmou, anpil respè, John Colem Morvan, e menm lanmou an, menm respè a. Nou pral frape la, epi n ap, a byento, a byento.